chen m genyen, mesye. Chen sa mwen menm, chak jou, chak jou fò m ba l manje vyann mwen. Chak jou. Chak jou, baz. Chen m prèske bay vi m pou li la, wi. Gade tenten, mesye. Gen la frè. Poze menn. Mawon menm non. A ou konnen nèg poze menn. Wè chen m nan lòt bò a menn. On ti bagay mèg sa yo pou. Paske m se frè pou mwen. Yo, sa. Chen m prèske bay tout vi m pou li frè. M gen kè m. Menm devan baryè lakay la m pap kite sa kanpe non. Jan m wè l mèg la, gade eta yon bagay. Ou frekan anpil wi menn, ou frekan anpil menn. A, e pa frekan monchè, m ap pale. Ou wè jan w ap gade l la la baz. E yè m koupe tout plim sou li, ou wè maten an tout gentan repouse a. Ou di m la, li genlè timid. Gen chen ayisyen sa yo, tan yo timid. Li timid sitou pou ou menm. Ou ap di sa menn, m gon chen etranje lakay la, w konn chen etranje yo, chen sa tèlman eklere menn. E vye chen ayisyen yo k sòt konsa ye menn. Chen sa tèlman eklere, kilè sa menn, m ap fin jwe ansanm avè l, m kite l nan salon an, m al benyen, m al benyen nan douch la. Oh oh, lè m tounen menn, m fin benyen, lè m tounen, oh oh. M wè l rale telefòn nan, li kite telefòn nan sou tab la, m wè l pran l, li mete l anfas li, l ap fè, li sou TikTok l ap fè videyo ini. Li tonbe brase mwen, brase mwen. Chen sa tèlman konn gouye baz. E nou k gen cho isi. Misye ka fè la? M viktim vre. Yo gen dwa pa kidnape m vre. Wi m viktim. Imajine w, lè yo fèmen lekòl, m pa ka al lekòl. Peyi a lòk, m pa ka al lekòl. Wi m viktim. Pou m di w m viktim. Yo bloke Matisan, papa m, papa m, manman m anba lavil la abitye bwase. Li pa ka pase pou l al bwase. Wi m viktim. Imajine w kounye a, yo fè lekòl tounen biznis. E bon kliyan kote, depi w byen peye lekòl, e mwayèn 8, mwayèn 7 ki lan kanè w. Mwen menm ki ti malere a, m pa peye, m pa peye byen. W ap wè yo foure yon mwayèn 3, yon mwayèn 4 nan kanè m. M viktim. Imajine w, aprè manman m fè manje l pa ban m graten. Wi m viktim. Sa se yon krim li ye.